Bonjour oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a. Si se pou premye fwa ou vin sou chanèl la, nap diw pa neglije abòne ak chanèl la, nan yon fason kote pou rete konekte avèk fanmi an de jou an jou e pou nou avanse e pou nou aprann. Kote sou chanèl pa nou an nou konnen ki se Jean Dario SDD 2. Sou chanèl sa a nap aprann anpil bagay de biznis online. Pa neglije abòne ak chanèl la. E pou moun ki gen difikilte kòman pou yo login sou kont Patreon Pay yo, men kijan nou fè sa byen rapid. An premyèman, nou prale sou Google. Mwen m itilize Google Chrome anpil. Lè nou rive sou Google Chrome, epi n ap ekri patreonpay.com. Epi n ap fè rechèch la. Lè n fin fè rechèch la, l ap parèt konsa. N ap tann li, lè l fin rive konsa, nou gen de fason nou ka login sou kont nou la. M ap montre nou fason ki pi fasil pou nou an. Nou prale anlè a la nan 3 ti ba n ap gade anlè a kote ki make Patreon Pay la, n ap wè 3 ti ba nan bò goch. N ap klike sou 3 ti ba. Si telefòn ou an sou espanyòl, w ap wè l ekri Acceso. Si li sou anglè, w ap wè li ekri Login. Kòm mwen menm, m itilize ni fransè, ni anglè, ni espanyòl, m ap fè l avèk login nan pou nou. Se konsa tou, si e sou espanyòl la, nou ap fè l sou Acceso a. E n ap klike sou login. Lè n fin rive sou login, l ap ban nou sa konsa. N ap mete ti surnom nou genyen oubyen username nou an avèk modpas nou an, oubyen nou kapab ekri email nou avèk modpas nou. Tankou mwen menm, nou wè pa m nan te tou Gualda, m ap jis pran youn ladan yo. Lè n fin rive, nou fè anregistrarse epi n antre, epi l ap ban nou ti mesaj sa. N ap gade anlè a, kote ki make Patreon Pay la, kote ki gen ti kwa, n ap klike sou ti kwa pou nou voye sa ale. Swa nou klike sou ti kwa, oubyen nou klike nan mitan ekran. Epi nou voye l ale. Epi l ap parèt konsa, l ap di nou tout enfòmasyon ke nou bezwen. M espere nou te renmen travay la e nou enjoy.